TC Prods. Present. La trahison et la vengeance. Ah yo, ou konnen menm avè w depi lontan bagay kòmsi menn nou leve depi piti menn nan zòn nan frè m pa ta renmen kòmsi. Frè m ye mwen, paske pa gen anyen k pral pèmèt nou pa zanmi ankò non. Se sa l ye frè, sa l ye. So, sa pase Ricardo? Bagay sa rive twò lwen. Sa se sèlman kòmansman. M pa fin renmen sa k ap pase a. Men li twò ta pou fè bak. Ah, m pa fin sèten ankò. M pral eseye al kot Jeff pou m al eseye ranje sa. Sa w di a, pandan w gentan fin, kounya la ou kite m fin bay, fè tout bagay sa pou ou, m sakrifye vi m pou ou kounya w di konsa, wè, li te mèt jan l te a, w ap peye m, non pa fè m sa, w ap peye m, ou pa ka fin fè m fè tout bagay sa, tout sakrifis sa, epi e konsa ou pral reyaji, kòman ou pral kot Jeff la? Ou wè non pwoblèm Sofia. Epi ou wè kounya la, ou p ap ka di m anyen. W ap peye m. W ap peye m wi. Ou pa bezwen pale. W ap peye m. Non pa mwen, w ap peye m. Paske ou pa ka fin fè m fè tout bagay sa, epi sa m bezwen reyalize a, fò l reyalize. Ok, m ap peye w. Pa bliye ou dwe m tou. Sa k pase? Sa k pase? Eh, baby, non, Ricardo! Eh, m te pale, m pale. Shit man! M pa janm panse Ricardo te ka fè yon bagay konsa non mesye. Pou jan m zanmi a Ricardo menn. Antouka m pa dwe rete konsa non. Pou sa pa pote m ale plis. Wouyy bagay lekòl sa defini avè m. Jeff ki jan w ye? Ah m pa anfòm la ditou sè m. Sak pase Vanessa ankò? Ah Vanessa ak Ricardo. Pa m te li te goumen ye. Ah jan w tande a. Jiska prezan la sè m, nou bò pòt la ah. Li ta di ou pa rale mwen la, m pa gen kè m ap dòmi sou bò la. Kote? Enben se bon. Pa te ka Jeff voye nan mete fè. Ah bon e sèl ou m gen sè m. E ou pou ede m wi. Kounya w al bay Ricardo kraze w pou fi. Ricardo? Ricardo ban m kou menm, bay Ricardo kou tou. Dènye dènye kout pwen Ricardo pete pete Ou men w ap peze bòkòt ou, men zo kòt ou antre kounya la. Kote tou konsa sè m. Jeff, antouka mwen m pap ka rete, genlè m ap tou al achte lwil la wi paske jan w ye la, m pap ka rete, m ap vini. Ricardo bat mwen mesye, mwen menm Jeff. Sa? Bon kote m bay Ricardo bale a mesye, m wè Ricardo pa tonbe mesye, Ricardo gen dyab avè l mesye. Bon si m pat konn gad fim yon bat mesye Bruce Lee Van Damme mesye Ricardo tiyem nèt wi mesye kout pwen tap pi fèm mal kout pwen sè M gad si m ka leve la Shit Fò m ale kanmenm wi mèsi m pap ka rete la non Antouka m ap kwaze a Ricardo kanmenm wi. Sak pase menm madanm? Fòkò pa rele l? An non m dèdè rele l, li pa pran apèl mwen konsa, tout sa m vin fè li pa sou mwen. Depi m la sa m eseye rele l li pa sou mwen. E fò m sone l fò apèl mwen koupe, tout sa an menm tan. Enben, sa pou fè, e pou ba l yon ti tan. Ou konnen sa fin pase, sitou Ricardo e bon zanmi l li te ye ankò. Kòm li pa t ap janm panse Ricardo t ap fè yon bagay konsa. Men kanmenm, pran yon ti tan, ba l yon ti tan pou wè si l ap pran je lòt jan, paske sa ka rive li jis bezwen tan pou li reflechi a tout sa. Men si m te jwenn li, m te mande l eskiz, omwen m wè l t ap pi senp. Li pa t ap janm pou li pran apèl ou konsa. Aprè yon bagay konsa fin pase, Ricardo se bon zanmi l, li leve nan katye a depi tou piti. Ou panse ke li t ap jis pran apèl ou konsa bridsoukou? Fòk ou ba l yon ti tan pou l reflechi, epi yn fwa ke li vin reflechi, li wè ke ou pa t nan anyen ak Ricardo, lè sa a, l ap pale ansanm avè w, ou mèt kwè m. Ok cheri, mèsi pou konsèy ou. M p ap twò rete tou non, m pral lakay la pou m al repoze, ok chouchou. Dakò madanm. Pran swen kò w wi bebe. Dakò cheri. Konsa fin avè m. Pitit. Santi m bouke, m santi souf mwen ap koupe. Pitit, jodi mwen pa wè sa k pase nan lekòl la. De elèv, m pa konn sa yo gen, m wè yo pete goumen nan. E m tande sa t ap pale depi samdi a, m pa tande kisa m sot, m apèn fèt m pa ka konn sa. Oh, tèt chaje. Nou byen bouke la, ann fè ti chita la. Ann fè ti chita la. Ap byen ti. Nou pa gon presantiman de bagay. Jeff ansanm avèk Vanessa. Vanessa manke twonpe Jeff ak Ricardo, m tande yo goumen sou sa. Oh, ou tande sa? Wi, tout vil la ap pale de sa. Humm, gon gwo tansyon sou sa wi. Tèt chaje. Sa pi grav ke jwèt mesye. Ricardo sa se yon bagay k ap nyèt. E l gen l ap pran gwo vanjans. Antouka. Ooh, timoun oh, bagay sa sanlè twòp pou nou wi, anfen. Pitit, menm sanlè m pa wè sa pou fè. M tande bagay Vanessa sa pale anpil sou rezo a. Ah wi. M ap wè si l ap ka pase nan katye a. Jan moun sa yo pale moun mal pitit. Istwa sa vrèman terib. E jan Ricardo frè m li ye depi yo t ap manyen l, yo deja konnen vanjans k ap gen. An pasan medam, m wè nou bèl. Ki bò n soti la menm? Nan kolèj ki anba pye mango nan mòn nan. Anba mòn nan? Wi. E ou menm? Ah, ou konnen e lòt bò a m rete la. M vin fè yon ti pase sou plas la la. M poze m. Ah, ok, ok, dakò. An palan de sa, kijan w rele? Ou ka ban m non? Non pa m se Kenzo. E ou menm, ou ka ban m? Mwen rele Kimberly. Dakò, e ou menm? Ashley. Mwen se Melody. Oh, nou bèl wi medam. Mèsi. Ou menm tou. Mèsi. M pral de yon bagay, m pral koute yon patnè m la. M oblije ale, yon lòt fwa. Ok, ok, dakò. N ap tou ale. Dakò. Yon lòt fwa, cheri. Ok. Ok, m tou depase. Shit! Bagay sa pa ka ret konsa non mesye. Non, fò Ricardo peye pou sa l fè a. Fò m pran yon plan vanjans kanmenm wi. Kilès m ta tcheke pou vanjans sa la? An, m tcheke Cobra X. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but the words won't come out. He's choking. Yo, Cobra. And now the clock's run out. Time's up. Sa k pase menm? Back to reality. Yo, m bezwen pou yon plan vanjans wi menn. Goes rabid, he choke. He's so mad, but he won't give up that easy, no. M sou plas la menm, tcheke m. His whole back to these ropes. It don't matter, he's dope. Ye frè. M ap tann ou kounya a menn. When he goes back to this mobile home that Epi ok. Little lab again, yo. This old rhapsody better go capture this moment and hope it don't do better. Lose his health. Shit, misye pa ka pa peye m pou sa l fè a non mesye. Yo, yo, pase. Oh, Cobra. N ap tann ou la menn. Ah, m nan malè, monchè, m nan malè. Mwen vin apèl ou m tou vini. Sa k pase? Wi la, mon frè. Yo, Cobra, m nan malè. Depi m di m nan malè, m nan bon malè. Sa k pase? Esplike fò menn. Ou konn Ricardo, wi? Oh, Ricardo goumen avè m poutèt Vanessa, wi, menn. Oh, ki bagay sa bo la? Ki game sa yo menn? Yo, m nan malè, frè. Se pa ka goumen avè w pou yon fucking fanm, mwen. Yo, konn sa n bezwen fè la? Nou bezwen fè yon vanjans kont Ricardo, frè. Men ou konnen vanjans sa n pa ka fè l pou kont nou. Menm pou blag mwen. Fò n gen moun avè nou. Alèz. Sa vle di ou menm ki sou dosye a la, w ap ou tcheke nèg pou met nan baz la epi nou ka fè lòt vanjans la, frè. Yo, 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 s on bèl ide, men kòmsi nèg m gen yo fè, nèg yo ap mande negosye men. Ebyen men yo, depi e pou sa men n ap oblije negosye a nèg yo. E de cash frè. Men pa pale non men. An yo, men kòmsi ban m di w men, misye pa ka fè yon bagay konsa men, poutèt yon fucking fanm misye. Ah, poutèt yon fanm misye goumen avè m men, misye leve avè m tou piti men, m pa konn se misye ki t ap vin fè bagay sa non, frè. Men pou blag mwen, ni mwen tou, kòmsi jan m te wè misye bay, m pa t janm met sa nan may mwen men. Ah. M pa t janm panse misye t ap fè yon bagay konsa men. Yo, anben se jan w di an e fè. Ou konnen fò byen m pa ka blo. Men pa pale non. Depi w gentan mete m sou kou, yo, m ap frape tout bagay. M ap tann ou wi men. Wè, kòmsi m pral tcheke nèg mwen yo epi yo prèske tonbe m ap fè w konnen. Men pa pale non. Sa ti bagay m ka, ou konnen m ka ba w ti bagay. M konn sa, m konn sa, m konn sa monchè. Pa di w non. Anpil love wi men. Pa pale. Yo. Pa pale non, m ap tcheke w wi frè. Alèz wi frè. Monchè, men, yon gwo bagay. Ou konnen ki. M pa janm tande Jeff, m ap rele l, li pa ka pran apèl mwen. Wi, tout an nèt de vini. Alo? Alo, sou lakay ou a? M lakay la wi cheri, w ap vin wè m? Ebyen, m nan machin lan m ap monte. Ebyen ok madanm, m ap tann ou. Ebyen ok madanm, m ap vin cheri. Chita, bestie, ban m lòt chèz. Kòman w ye, bestie? Ah, pitit, ou konnen madanm, m la, m poze, m bay Jeff sa, pitit, ban m pwoblèm. M pa manje, m pa, m ap rele l ankò, m pa janm jwenn li. M pa janm nan avè l. E m pa janm wè l, m pa janm wè Ricardo depi aprè goumen an, pitit, m pa konn sa k pase. Ou pa eseye al lakay li? Lakay li? Bon, Jeff te ka tande mwen menm li pa vin ouvè kounya la w pale de kay sè m. M t ap eseye ale kanmenm. Epi madanm, ou manke pa jwenn mwen la wi. Sòti m ta pral sòti la wi sè m. La? A m ta rive anba nan ti makèt la. M ta pral anndan mwen wi te gen de twa bagay m te bezwen m ta pral dèyè. Ebyen, ann tou al ansanm. Ebyen ok madanm. Dakò. Bagay prefere m. Kounya la, fò m ta tcheke nèg yo. Sa vire la. Ban m tcheke Black. Yo Black. Yo, Koba, sa k pase, sa k pase? Yo, m bezwen ou. Ou bezwen m? M bezwen w, kote w ye la menm? Men mwen la bò pich pen an wi menn. An bò ti pen pich pen an? M ap tann ou anlè a wi. Men m la wi menn. Ben m ap rive sou ou kounya, e pa cho menn. Ebyen ok. Pa pwoblèm. Alèz frè. Oh, apa se menm family. Wi, koze li. Yo, yo, ba men nou. Ah, nati a. Yo, mwen tcheke man. Mwen la, yo. Ou ba m di pou m ba la avè w la frè. Mwen pale, frè. Yo, sa w konnen. Yon nèg frè ki mete m sou yon kou la. Kòmsi misye gon afè vanjans l ap prepare. Oh, ebyen m la, sa poko anyen. Konnen nenpòt sa k ap pase. Epi, sa poko anyen. Afè bagay vanjans lan, men m bezwen nèg avè m. Ebyen, m la deja, monchè. M pa di w la, men depi m la, n ap jere sa, men m konnen mò m fè senpleman. Alèz man, men fò n ta gon lòt nèg. Èske w wè sa m di w la? Koz kòmsi, m pa ta vle kòmsi pou sa vin anpire, epi pou nou de a kòmsi game nan tèlman pa t nan men nou, n pa ka brennen nan game nan tout sa yo. Ah, ok, ok. Epi kòmsi, misye ap pale avè nou bagay, kòmsi m gentan pale a misye tou, e pòs nou m t ap tann, kòmsi m bezwen ou menm, si w gen, kòmsi kot lòt patnè a? Oh, lòt patnè a, m ap rele l talè, monchè. Ok. M ap rele misye, men fò negosye, frè. Yeah, m gentan di misye sa, men repons nou m t ap tann bagay pou m tcheke misye, pou m kòl misye, pou m konn sa misye ap di, paske m gentan di misye ap fòk gen cash, men. Fòk gen money paske yo, depi e bagay yo, fòk gen cash frè. Enben, depi n lave men mesye, pa gen cho non. E krim m pral fè menm. Enben, pa gen cho non men yo, fò rele lòt patnè a. M ap tou rele misye. Yo, epi n ap prepare plan tout bagay. Pou n jere sa pou misye byen. Pa di sa non. Konte sou. Yeah, yeah. Ale. Shit, man, m poko fè tchwè nan lari a non, man, sa pase menm, kèt, man. Yo, yo, fire la, boss. Shit. Wi, Mister Notice. Wi, sa k pase? Wi, poze. Ah, sa k pase menm? Ah, matè a. Ah, m wè w pa ban m bri menm, monchè. Yo, sa w konnen men sa k fè m rive la. Pale non. Bòs nou gen la, wi menm. Gon plan vanjans la, frè, li rele nou la, frè. E gon patnè ou pa konn Cobra X? Misye patnè w? Misye patnè m konn fè dil a misye, monchè. Se dil pou dil m toujou fè a misye. Ebyen, sa k pase? Yo, sa k pase la menm? Patnè a bezwen fè yon vanjans la, frè. A di l bezwen nèg dèyè l, frè. E nèg pa piti non, jan m tande a. Sa w di m la menm? Wi, men, nèg pa piti non. Negosye deja menm. Yo, sa w konnen, m poko negosye non, frè. Yo pou di m kisa w ap bay. Yo, sa k pase, mon gentan konnen men, yo, depi pa gen negosyasyon, bon sa yo, m pa ka fè bon non menm. Konn sa deja, frè. Mande, konbyen pou n mande menm? Yo, w ap mande 90 000 menm. Oh, ben m ap rele Koubwa X menm, m ap di Koubwa X sa menm. M ap tann, m ap tann. Misye gen kòb tou menm. Oh, pa, monchè, bon konnen. Sa mwen, yo te konnen depi w tcheke men yo, èvè jan men yo, n ap bon frè. Netwaye tout bagay nèt. Pa pale. Yo, m ap jere sa. Pa pè non. Wi, frè. Talè, sa va Ricardo mwen pral kot Jeff la. Antouka, m ap swiv toujou. Men jan m wè bagay yo ye la, bagay yo grav. Yo Jeff man. Jeff. Sa k pase ankò men? Sa k gen men? Ou wè la ou vin la men, ou wè m chita men, ou vin la ou vin anmède m men. Yo man, m vrèman dezole pou sa k te rive a man. Dezole pou kisa men? Dezole man. Paske frè m ou ye men, m pa t sipoze fè w bagay konsa. Si w te konnen m te fò men, yo, ou t ap pran limit ou, ou t ap kenbe limit ou men. Yo, m sot lakay mwen espre la men pou vin mande w padon men, eskiz men. Sa m te fè w la men, li p ap repwodui ankò men. Konprann men, e frè m ou ye men. Konprann? Bagay ou pral di la m pral tande w la non men. Shit. Eskize m men. Eskize m pou sa men. M pa t panse yon bagay konsa te ka fèt, te ka regrete non men. Pou jan n te zanmi ansanm men. Silvouplè men, padon. Ah bon? E pa mwen Ricardo met ajenou nan pye Jeff? Padone frè w men, padone frè w men. Bon m al gad sa k genyen. Yo sot devan m nan non men. Ah. Ou raz men, ou jwenn mwen chita la ou vin anmède m men. M pa, on semye men, m te vin met ajenou nan pye m men. Oh, m pa gentan di w m p ap kapab deja men. Oh, fò gen santiman monchè, fò gen santiman men. Bon, m te gentan di w m p ap kapab deja mafya. Sa vle di pa gen erè k pa rive tout moun men. Si w te bezwen erè pa t rive, ou pa t ap pote kote w rantre a mwen. Ah, dyalòg w ap ban m la jiskaprezan, mafya men. Efò non kolo. Efò non men. Yo sou li pase devan m nan rete men. Efò monchè. Ah, m di a pa bòn imè deja frè, li pase devan m nan men. Deplase non men. Bagay sa p ap rive ankò non men. Bagay sa p ap rive ankò non men. Padone frè m. On pa gen santiman mesye. Oh. Ah mwen. Silteplè men, fè sa pou frè w. Fè sa pou frè w. M p ap kapab, m p ap kapab wi men. M p ap kapab men. Se o. M p ap janm bliye jou sa. Se raz wi men. Misye vin kontrarye m la wi men. Sa k gen la Jeff? Ah. Pa Ricardo k vin la, Ricardo vin mande m padon men pandan se tan men Ricardo fin goumen avè m, li fin pete bò kot mwen men Ricardo mande m padon. Te kwè m te wè Ricardo met ajenou. Met ajenou, met ajenou ki nan pye sen, mwen m pa sen. Ou te ka eseye konprann li gason avèk gason. Nan ki sans m al konprann li la ankò? Men antouka, kòm tou, ann swiv toujou. Ou pa janm pran nouvèl Vanessa? M pa janm pran nouvèl li non. Men ou kwè pa fè tifi a kite zòn nan? M pa konnen. Konnen li pa t ap kite zòn nan tou. Pou sa Vanessa fè m. Sa k di w li antò? Se konsa, menm si m poko jwenn verite a, men m kwè yon jou m ap jwenn verite a kanmenm, m ap konn kiyès ki antò ak kiyès ki pa antò. Men sa k fè m di w konsa, pa aji mal. M bezwen verite a, m ap tann verite a anvan moun m ap padone a, m padone l. M ta swete sa. M ap fè sa kanmenm. Paske jan m wè bagay yo ap vire la, m wè ka gen malè nan bagay sa. Ah, Bondye fè w wè sa. Bon, antouka, pa kite bagay sa yo pote w ale nèt pou w al panse mal pou. Dayè, ou pa met moun sou tè a pou w pral di w pral panse mal pou Ricardo. Menm lè ou ka pa padone l jodi an wi, men kanmenm yon jou kanmenm fò w padone l. Sa ka rive tou wi, men padone a ap difisil anpil. M ka konprann ou paske w blese. Men kanmenm, fò w eseye konprann. M ap eseye fè sa men e pou kounya. Enben ok. Antouka, m kite w wi paske m gon bagay m pral regle. Enben ale non. Ok. Wi. A vin la vin ban m ekip chantay pou Ricardo. Sa m genlè konn pa konn sa m ap prepare la. Pandan se tan m, e Kobra, kobra, kobra pa tcheke m menm non mesye. A kobra m bay Jewon misyon mesye, kobra pa tcheke m. Fò m bay kobra yon apèl wi, oubyen pou m tcheke l nan baz la. Fò m al tou al tcheke misye non. Sa va Ricardo? Oh, Ricardo? Oh, kijan w ye la Ricardo? Kijan w ye Sofia? Mwen anfòm wi. Bon, kijan w ye la Ricardo? Sa k pase menm? Ti dòmi m ta fè. Sa k pase apre sa? Mwen bay yo dòmi. Sa k ap dòmi nan men w sa? De bay Vanessa avèk Jeff la? Nan men m al kot Jeff la, li pa menm padone m. M te gentan di w Jeff pa t ap padone w. M te gentan di w sa wi. M pa t panse se yon bagay konsa te ka rive non. Men l gentan fèt deja. Se menm arive li imilye m. Tèt chaje. Bon, sa w deside fè menm? Bon, m pa te renmen fè Jeff anyen non paske m te gentan fè sa m te gen pou fè avè l deja. M di m pa t bezwen fè l anyen ankò. Tèt chaje, men jan m wè bagay sa ye la, m pa ka rete sou reflechi sèlman. Se sa. Wi, men ou gentan konnen ou gentan fè l deja. Ou pa ka rete w ap plede reflechi, reflechi. Fò w lage kò w nan yon lòt bagay. Bon, m ap panse sou sa. Ok. M swete w pa plede reflechi. Ok. Ebyen ok, Sofia. Ebyen ok, n ap pale. Lòt fwa. Dakò. Pa manti vre non, sa l di m nan, m pa ka plede ap panse sou sa vre non. Misye imilye m twòp. Alo? Alo? Wi, se kiyès? Se pa enpòtan. Kòman m ka ede w? E mwen k ap ede w. Pral jwe an favè m, w ap detwi Jeff. Ah bon? Wi. Ou gen menm plan ansanm avè m. N ap ka rete an kontak? Aprè m ap ba w tout enstriksyon yo. Se mwen k ap rele w. Alo? Alo? Ricardo? Wi, se kiyès? Sa pa enpòtan. Alò, m pral di w tout sa w gen pou w fè. Paske m bezwen detwi Jeff nan nenpòt entèval. Jeff fè anpil mal. Malgre tout sa w di, li pa tande w, li pa resevwa padon nan men w. M pral ba w yon plan vanjans. Si w dakò pou swiv mwen. Ok, m ap reflechi sou sa. Alo? Sa pa enpòtan. E mwen k ap ede w pral detwi Jeff. Wi, aprè m ap ba w tout enstriksyon yo. Siprime apèl la.